Bonjou, bonswa tout moun, e byenvini ankò pou nou kapab rantre lakay ou, pou nou kapab pale ansanm avèk nou, pou nou kapab rete pi pre, pi solid de jou an jou e chak jou. Depi nou tande vwa sa, nou tou deja wè se Gregory ki rantre lakay nou, e nou konnen depi m rantre se nouvèl tou cho ke m toujou pote pou nou kèlkeswa kote nou te ka ye nan mond lan e deja se yon plezi pou mwen. M pap janm ka sispann remèsye nou pou abòne ke nou ap fè m genyen. M pap janm ka sispann remèsye nou paske nou toujou gade videyo m yo, nou toujou ban m like lan. Mezanmi, pa gen bagay ki fè m byen konsa lè m gade nan videyo an, mwen wè nou ban m like, nou ban m love la, sa fè m santi ke nou vle ede m avanse ansanm avèk chanèl lan. Mèsi anpil a ou menm ki konn fè sa, e mèsi tou avèk ou menm ki potko fè sa men ki te gade m. Pa bliye si w potko abòne ansanm avèk chanèl lan, fè sa konnya, paske chanèl sila ou pap regrèt, se yon chanèl ki moutre w fè tout bagay, bèl ti aplikasyon mete sou telefòn ou, ki pale de imigrasyon, ki pale de mond lan an swa, kèlkeswa kisa k ap pase, nou make sure ke nou pote enfòmasyon an ba ou lakay ou. Deja rale ti chèz ba w epi chita, n ap tounen talè aprè poz la. Ankò. Yon fwa la sosyete nou salye w, mwen espere nou anfòm, espere tout bagay anfòm lakay nou. Kòm nou kapab gade nan minyati avèk tit videyo an, youn nan bagay ki fè m kontan pandan semèn sa a, se paske Panama anile dekrè viza tranzit la. Mezanmi, bagay sa te fon tole, e pa sèl an Ayiti, men sitou dan le mond. Lè nou al rann kont, valè moun ki te deja gen biyè avyon, valè Ayisyen ki te deja ap tann vòl Sendomeng, kounye a pou yo al bak Ayiti, pou yo al nan mete viza tranzit, tout sa t ap ekstrèmeman difisil pou yo. Men Dieu soit loué, Panama anile dekrè pou viza tranzit la. Donk, kòm nou toujou konnen, yon grenn moun oubyen yon ti ponyen moun pa ka pouse yon gouvèneman pran yon desizyon, donk, ke li menm avèk yon lòt peyi te siyen. Ou konprann sa m di w? Kisa m vle di nou? Kisa m vle esplike nou pa la? Sa vle di, sèl Ayisyen ki t ap fè manifestasyon yo, sèl Ayisyen ki t ap mete, bon, ki yo menm fè konnen dezòd ke yo t ap fè Panama. Donk, sèl Ayisyen, si m te ka vle prete mo sa a, ki t ap manifeste Panama pou yo te rantre Meksik ò Kosta Rika yo, sa yo sèlman pa t ka fè yon dekrè vini rèd konsa nan kò nou. Donk, te gen yon sit ki te la tou pou nou te ka report li, pou nou te ka di ke nou pa t dakò ansanm avèk viza tranzit lan. Donk, m p ap janm sispann remèsye tou chak moun ki te kouri al sou sit lan, ki te al vote, epi kounye a majorite an ranpòte. Fò m di nou klè, se ti pale ki te genyen ant gouvèneman panameyen an avèk dirijan Copa yo, paske pa bliye, santral Copa se Panama li ye. Donk, an tèm de biznis, desizyon sa a pa t ap janm kapab bon pou Copa pèsonèlman. Men, Copa te oblije al planifye, al pale yon fason pou yo te kapab jwenn sous pwoblèm nan, epi kwa pou yo te kapab pote yon solisyon ansanm avèk li. Pou kouwè li ye la a, pandan kounye a m ap pale ansanm avèk ou la a, jodi an 16, m ap pale ansanm avèk ou la a, Panama anile dekrè ki te fè konnen ke pou yon Ayisyen fè skal pou yo kapab genyen yon viza tranzit. Donk, dekrè a pa egziste ankò. Men pa kont, depi yon Ayisyen w ap fè plis ke 12 è de tan nan peyi Panama, ou sipoze gen viza. Men depi w pa fè 12 è de tan, paske nan 12 è de tan, ou ka dòmi, ou ka al nan otèl ou, ou ka manje, ou ka fè sa w vle nan 12 è de tan an. Se idèm tou pou la Kolonbi ki mande pou yon Ayisyen kapab rantre fè skal Kolonbi, depi w ap fè 20 è de tan ou dwe gen viza. So, 5 è de tan nan yon peyi, 6 è de tan nan yon peyi, 10 è de tan nan yon peyi, ou ka gentan dòmi jis pran fre, oubyen ou konnen tout Ayisyen kòman yo dòmi deja. Donk, m pa bezwen di w pou yon moun ki pral fè 20 è de tan. D'une part, se yon bòn nouvèl ki tonbe pou nou, se yon bòn nouvèl pou tout Ayisyen ki te gen viza, pou tout Ayisyen ki gen biyè, pou tout Ayisyen ki te gen ide ale Brezil tou, se yon bòn nouvèl, yon bòn nouvèl pou nou menm. Donk, kòm nou ka konstate tou nan tit avèk nan minyati an, kote ke m mansyone ke peyi Sendomeng pral refèmen ankò. Wi, daprè sa on lòd ke prezidan an ki la, Danilo, pase, peyi Sendomeng ta sipoze refèmen ankò yon fwa pou 45 jou. Mezanmi, bagay sa ba on lòt gwo tèt fè mal ankò. Lè nou al rann kont majorite Ayisyen, pou m pa di tout, se Sendomeng ke yo viv, se Sendomeng ke mache a ye, se Sendomeng ke yo toujou rantre pou yo kapab jere ti biznis yo. E sitou, anpil moun ki Sendomeng pa ka travay, e sa ki t ap travay, ki travay ap kanpe yo, etsetera. Donk, tout sa yo bay anpil, anpil, anpil pwoblèm. Men, gen de desizyon k ap pran, gen de ti pale k ap pran tou pou yo wè kisa yo kapab fè ansanm avèk sa prezidan Danilo di an. Men l gen rezon d'une part paske li se prezidan. Pa gon prezidan ki t ap janm dakò donk pi moun ap plede mouri sou kont li oubyen pandan l sou pouvwa a san l pa janm fè yon reyaksyon. Donk se pa si ke peyi a te fin ouvè sèt, men chak tan se yon kantite moun k ap mouri, li menm antanke prezidan, donk li vle jere administrasyon li epi kwa li lanse alèt emèjennsi an. Pa kont, nou pa konnen, paske bagay kowona sa nou konnen, sanse se li menm, se li menm ki dirije, si kowona di konsa w ap fè 3 mwa, w ap fè 3 mwa, w ap fè 2 mwa, w ap fè 2 mwa, donk li ka toujou di 45 jou epi annapre l kontinye ansanm avèk konfineman yo a. Donk, pou le moman, prezidan Sendomeng lan di konsa, peyi a sipoze rekonfine an eta demèjensay pandan 45 jou emèjennsi a. Donk, an nou rete, an nou priye epi pou sa pa pi mal pou li menm tou pou li kapab chanje ide. Fò m di nou bagay la pa twò fasil. Pou moun tou ki ta bezwen gen viza dominiken an, fò m di nou nan moman an, li ekstrèmeman difisil pou yon minè kapab genyen viza dominiken, paske m p ap konseye w tou, ou menm ki gon minè, lè m di minè, yon timoun ki poko gen 18 an, pou ba li yon viza Sendomeng, kenbe nan men l, paske imigrasyon Sendomeng lan poko ouvè vrèman, donk timoun nan p ap ka pati. Menm si l ta ouvè, nou konnen byennèt sosyal ki la pou akonpanye timoun yo, pou timoun yo kapab vwayaje tou, byennèt sosyal ann Ayiti poko ouvè tou. Sa vle di, san byennèt sosyal la, timoun nan te mèt gen viza, li gen viza ankò, li p ap janm ka pati. Fò m di nou, w ap kapab jwenn sèvis sa yo nan men nou, ni sèvis byennèt sosyal lan, ni sèvis viza dominiken an, w ap kapab jwenn li nan men nou, e sesi san grate tèt. Pou viza, nan moman m ba w garanti 3 jou, m ba w garanti 2 jou, w ap gentan jwenn viza w nan men w klè. Donk, m pa konseye w pou achte yon viza oubyen pou al pran yon viza dominiken pou minè, paske ou p ap ka deplase avèk minè lan nan moman an, paske byennèt sosyal poko ouvè e tou imigrasyon tou pa vrèman an fonksyon, donk li p ap bon pou ou. M panse nouvèl yo pa twò anpil jodi an, se sanse selebrasyon ke n te vin fè, paske anpil Ayisyen te gen kè sote. Nou konnen nan peyi nou, sitou pou retounen sou dosye Panama a, kote Panama te di se 50 dola pou ta genyen plis lòt dosye yo, aparaman se yon viza tranzit ki te difisil, men ann Ayiti nou konnen kòman bagay yo ye, ou ka tande pa t difisil, pa t difisil, pa t difisil, epi gen vin gen kèk nèg nan biwo a swa ki Ayisyen parèy nou epi kwa ki vin chwazi fè nou mal. Nou konnen sistèm ann Ayiti an kòman l ye, anpil fwa nou toujou ap di se blan k ap fè nou mal, an reyalite se pa blan l ye vre, paske blan pa konn anyen de peyi a, men blan toujou itilize yon nwa pou l toupizi yon lòt nwa. Donk pa kont, se mank de tèt ansanm sa a ke nou manke a ki fè nou tout toujou ap soufri. Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl lan si w potko fè sa, mwen vle toujou raple w. Epi mwen renmen lè nou bay videyo an yon ti like, mwen renmen lè nou pataje videyo an, tanpri silvouplè, pataje l pou plis moun. moun kapab wè l, pataje l pou plis moun kapab konnen ke Copa ap toujou fè vòl yo 7 out. Deja se te yon plezi pou m te rantre lakay ou. Non pa m se Gregory. Bay videyo yon like, pataje l, abòne si w potko fè sa. Bòn annwit, bòn sware, bòn jounen, bonjou, bonswa. Tchaw.